Ale, ale. Epi pase devan tele a deranje m la menm. Sa w genyen? Jodi aprè m ap vin santi lekòl la. Jodi aprè m ap vin santi lekòl la. Gen yon ti gason kokorat nan lari a. Li mande kòb m pa ba li. Kòman kokorat la? Sa k fè w rele kokorat la? Yon ti gason kokorat, li sal, li gen rad sal sou li. Li t ap chaje machin. Pa janm fè sa ankò. M pa e pa kòb non. Tande m ap pale avè w. Ou te ka nan plas li. Se paske manman m la toujou, papa m la toujou, ki fè w pa nan plas li. Li menm manman l gen dwa mouri, papa l gen dwa mouri, ki fè l tankou yon òfelen nan lari a ki fè l vin sal. Si e pa manman m, papa m, se nan plas ou te ka ye tou. Pwochèn fwa w ap sot lekòl ou wè yo, yo mande w yon bagay, bay. Respekte yo, yo te ka nan menm plas ansanm avè w. Ou tande sa m di w? Wi, e pa kokorat li ye. Non! Si l kokorat ou kokorat tou. M kokorat tou? Ou pa kokorat, men li pa kokorat. Se yon posiblite li pa genyen menm jan ansanm avè w. Ou tande sa m di w? Pa janm di sa ankò. Pwochèn fwa w ap sot lekòl, lè w wè yo gen manje nan men w, yo mande w, bay. Ou tande? E deplase. Manman m, e kokorat m ye tou. E ba ou di m kokorat?